Gen yon paj Facebook ki rele Donald Trump for President. M dekouvri paj sa a aprè eleksyon Donald Trump lan, ki toujou, tout pòs ki gen rapò avèk desizyon Donald Trump pran, yo toujou poste l sou li. Jodi a, Blazy TV sot fè m, sot atire atansyon m sou paj sa a epi pou n al gade. Yo te poste, Donald Trump pran desizyon, gouvènman an pran desizyon pou yo cancel TPS. Mezanmi, m ta swete nou al gade paj Blazy TV a, paske li bay plis detay sou li. Nou menm tou nou ka monte sou paj la dirèkteman pou nou gade, pou nou wè ki kantite èn k ap degaje nan paj sa de kominote amerikèn nan. Bagay sa tèlman fè m sezi. Jan Blazy TV di l la, anpil moun panse se Sendomeng ki rayi nou, men la nou ka wè kiyès, ki pèp ki rayi nou. Yo ipokrit anpil, y ap ri avè nou, y ap bay blag avè nou, e poutan dèyè do nou menm, se kout manchèt. Sa se pi gwo wont li ye. Pou wè, pou y ap rele w chyen, fatra, ke fatra sa yo al nan peyi yo, ke chyen sa yo al nan peyi yo. So, mwen menm, mesaj mwen pou tout konpatriyòt, frè m, sè m, tout Ayisyen k ap viv sou TPS, poze may nou, pa pede fè kòmantè sou rezo yo, rete nan kwen nou, an atandan fè ti travay nou gen pou n fè. Lè yo koupe l, toujou rete nan kwen nou. Si nou wè pa gen posiblite pou n rete menm, pa kite yo depòte nou. Pran desizyon, travèse yon lòt kote oubyen tounen nan peyi nou. Paske lè y ap depòte w, y ap filme w, gade, pèp ameriken an ap selebre. E youn nan bagay ki fè m mal, m prale pi lwen, ou konnen peyi moun yo se peyi yo, defwa gen anpil espekilasyon ki di moun TPS sou food stamp, se pa vre, paske se refijye ki sou food stamp, se refijye ki gen tout asistans sa yo, moun ki gen, dizon, kat travay, sorry, ki ap travay, pa jwenn benefis sa yo. Men malerezman, gen yon ekip ameriken, se sa y ap repete. Brèf. Men, nou ka konprann se peyi yo, yo sansib pou li, yo di, gade, se lòt nasyon ki vini, ki ap jwenn tout benefis sa yo, yo menm, yo pèdi tout benefis, yo pa jwenn anyen. Nou klè sou sa, se peyi yo. Men, avanyè swa, m tonbe sou yon live, yon ekip moun, swa m pa konnen citizen. Gen yon patnè ki gen TPS ki monte nan live la, yo di, mete bagay sa atè, mete bagay sa atè. O, TPS ap vin pale la. O, fè yo tounen lakay yo vre. O, yo pa ka tounen lakay yo pou y al ranje peyi yo. O, se ret la vin plenyen. Yo te ba w yon bagay pou 2 zan, kounye a l fini w a vin plenyen. M ta renmen wè figi moun sa, figi moun sa ki ap pale, ki ap defann peyi sa, kòmsi se peyi l. E jan misye ap pale a, ou wè se pa yon moun ki fèt nan peyi a, se yon moun ki vini. Men ki te gen chans avan nou, wi, ki te pase nan yon chemen, petèt pi fasil oubyen ki te garanti l pou li vin citizen nan peyi a. Men jan y ap pale a, se kòmsi m te ka di yo pa Ayisyen ditou. O, al fè peyi w! Tann dat sa ou menm ou Etazini, ou pa t janm antre pou al fè peyi a. E kòmsi ou genlè panse peyi a se yon manje li ye, met limen dife, epi mete diri, mete pwa, mete epis, epi fè peyi. Peyi a depann de nou. Valè moun ki gen sèvo ki anba a, yo pa ka fè peyi a. An, ou panse nou menm ti pèp sa nou te ka fè peyi a? Valè fwa nou pran lari, nou manifeste, se pa mouri nou mouri? Nou gon sistèm ki kont nou. E sa k fè mesye bandi yo, mesye bandi yo mwen menm, wè, franchman, gade, lanati gen pou l bat nou anpil. Paske nou gen pouvwa pou n chanje peyi sa a, nou gen pouvwa pou n di yon mo, nou gen pouvwa, gade, pou n kraze sistèm nan tout bon. Nou pa bezwen konnen si pèp avè nou, pèp pa avè nou. Paske m vle nou konnen, pèp la poko avè nou paske pèp la pè nou, pèp la poko fè nou konfyans. Nou poko janm fè aksyon pou n fè a vre kont sistèm nan. E pa rete pale, denonse. O, di wè men bagay la, non. Pèp la pap vin jwenn nou konsa. E pou n fè aksyon pou n montre nou kraze sistèm nan tout bon. Wè lè sa n ap avi, nou ka menm prezidan, nou ka fè tout sa nou vle. Se paske defwa pèp la konn nan mitan. sistèm nan ap toupizi l yon bò, epi nou menm n ap mete l deyò lakay li. Defwa gen anpil moun ki nan Etazini, lòt peyi ki anvi tounen lakay yo. Se pa viv mal la ki pral ba yo pwoblèm nan. Wi, yo sòti nan yon sistèm, yo sòti nan yon gran peyi, menm si yo pa gen kòb, yo t ap byen viv. Kounye a pou yo wè, pou yo vin ann Ayiti. Se pa mal viv kòmsi gon ekip enfrastrikti, gon ekip bagay yo p ap jwenn. Se pa sa k ba yo pwoblèm nan. Sa k ba yo pwoblèm nan, se paske yo konnen yo ka ret lakay yo, yon bal pran yo. M panse ke nou menm tou, mesye a zam yo, nou sipoze fè yon jan. Sistèm nan kounye a pa responsab ankò, se nou menm ki responsab paske nou gen pouvwa. Lè n vle met pèp la deyò lakay li, nou mete l deyò, ebyen kounye a met sistèm nan deyò nan peyi a. Epi nou wa, nou wa, nou wa. Mwen menm sa m di a, m fini. M ap redi l ankò, nou menm ki peyi Etazini, nou menm ki nan peyi Etazini, poze may nou, rete kache. E si toutfwa nou wè bagay la magonmen tout bon, pa tann yo depòte nou. Antre lakay nou. Al yon lòt kote oubyen antre lakay nou. Paske sa lèd, man. Sa lèd, men menm, franchman, mwen menm, m deside m fè yon chwa, m fè yon chwa malgre anpil moun te di, oh, gade, gade, gade. Men non. M pa dakò moun ranse avè m, man. E tout moun ki zanmi m konn sa, tout fanmi m konn sa. M se pi bon moun sou latè. Men depi w kwochi, m vire w. M pase travay. Tout bòs ki ap fonksyone avè m, bòs ayisyen, bòs ameriken, yo ka di sa. W ap pase m lòd nan travay la, pa yon pwoblèm. Dèfwa, si w bezwen sere boulon m, ou pase sou do travay la. Men depi w kite kad travay la, ou vin fè l pèsonèl, m ap voye w anlè, m pa atrap ou. E m gen anpil egzanp konsa, anpil egzanp konsa. Men, lè se imigrasyon k ap pran w, lè se ajan ICE yo k ap pran w, kèlkeswa moun ou te ye a, kèlkeswa pèsòn de karaktè, ou vin pa anyen ankò. Ou vin pa anyen, anyen, anyen ankò. So, se la a mwen menm m pa t vle tonbe a. E se la a m pa vle tonbe a. Kòman w konprann pou ret lakay ou, pou yon moun ba w yon envitasyon, ou vini legal, ou vini legal. Aprè yon ti tan, yo di w ilegal. Gen moun ki pase sou fwontyè. Pa gen pwoblèm, yo pa t pran avyon, yo pase sou fwontyè a. Peyi a ba yo yon so, li di, ok, m rekonèt ou nan peyi a. Ou nan peyi a, w ap viv nan peyi a, yo ba yo sosyal, yo ba yo kat travay. Aprè sa w di moun sa ilegal. Antouka, m swete moun ki te la depi 10 an yo nan TPS pran anpil kouraj, pran anpil kouraj paske moun sa yo, yo gen plis a pèdi ke moun ki te la pandan 2 zan yo. M swete nou gen anpil kouraj. M pa konn kisa nou ap fè pou n chanje estati nou paske li pa osi fasil ou fè 10 an deyò epi pou w annik tounen nan peyi w konsa, li pa fasil. Men m swete nou kouraj, kòmanse fè plan e paske pa kite yo imilye nou. Men m ta swete a la dènyè minit sa chanje. M ta swete. Paske mwen m gen twòp moun m renmen, m gen twòp moun, franchman, m ta swete sa chanje. Du fond du cœur, m ta swete sa chanje. E kèlkeswa kote m ye, kèlkeswa kote m ye, papa m te toujou aprann mwen, toujou pote yon ti pati a Ayiti nan mwen. Ayiti for life.